Jezi, Delusma Casimir. M ap ret tann ou Jezi, Delusma Casimir. Jezi pa lwen pou retounen, l ap vin chache moun ki pou li. Bò kote Bondye l ape mennen m, ansanm avèk li mwen pral rejwi. Li se sous lavi, li se verite, se li ki fè m ravi, li wete m pami ate. Di m ki kote pou m tann ou Jezi, mwen ta renmen w vini, o ou mèt vini. Mwen vle wè laglwa ou Jezi, briye nan lavi m, o bon Sovè. O m ap rete tann ou, vle rete pi pre ou. Mwen anvi wè ou Jezi, pou mennen m kote pou m repoze, se sa m anvi. Sa k ap fèt la frè m? Poze, frè pa m. Kòman w ye menm? M byen, gras a Dye. Kòman papa w ye? Papa m trè byen, gras a Dye. Bon, m pa janm wè papa w menm non. Bon, papa m lakay la. Ah, e ou menm kote w prale la? M ap mache, m bay mache. Ah, m bezwen papa w wi, kisa l ap fè lakay li a menm? Bon, m te wè l ap prepare l pou l t ale legliz. An legliz, e ou menm k ap mache nan lari a, kisa w ap fè? M p ap fè anyen, m rete. M pa ale legliz. Ou te sipoze mache al legliz paske si papa w legliz, ou menm fò w ta legliz osi. M pa vle ale legliz paske m pa vle pye m mare. An, a kisa ou panse pye w ka mare si se legliz ki ka ede w korije? M pa vle ale legliz. Men poukisa w pa vle al legliz? Pou anyen m pa vle ale. Ou sipoze mache legliz paske jan jenès la ye kounya, si w pa al legliz li p ap bon pou ou. Ou kapab gate menm jan avèk lòt jèn yo, si papa w legliz fò w fè menm relijyon an tou, fò w mache legliz. M pa vle ale legliz, m pa vle. Poukisa w pa vle ale? Esplike m pouki. Paske m pa vle. Men pou ou pa vle fòk gen yon rezon. Pou anyen m pa vle ale legliz. M pral kote papa w pou l kapab pale avèk ou, fò w mache legliz paske ti sè w lan legliz ou menm w ap fè va e vyen nan lari. Se pa de legliz w ap vin pale m la. Chak madi yon jounen w ap mache avèk ou pran pati paske avèk yon big nan men w. Di yon jounen avèk yon big nan men w. Yo menm genlè monte wè ak ou menm. Mesye, w ap bay nèg la levanjil ki kapab chanje lavi l epi gade kòman l panse. Èske mond sa a ap janm bon? Mond sa a p ap bon menm. Fò nou fè ti soti, fò nou fè ti mache, pou nou al bwè ti krèm, non, pou nou pa al dèyè de se medam nou yo, epi pou nou al bwè ti krèm, ba, ou konnen. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan. Ya, men li enpòtan, wi, paske men chalè a wo, men fò nou soti menm pou nou al mete, al dèyè kèk kokoye, kote nou jwenn kèk kokoye menm pou nou ka mete, menm pou nou bwè kokoye. Non, m gon zanmi m, m gon zanmi m ki konn moute kokoye, m pral dèyè misye, m pral dèyè misye pou n al bwè ti kokoye. Wi, l ap enpòtan wi menn, enben ann al dèyè misye nou menm. Nou pral dèyè misye paske chalè a wo, sa misye fò. Monchè, dire jounen misye ap pale moun de levanjil, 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 bagay sa, moun deja tou fache levanjil, levanjil. Nenpòt lè misye pale m de levanjil ankò, m ap voye l anlè, m bliye an trap li. Misye ap pale de levanjil, bagay. Genyen yon bèl plas ki twouve li nan syèl la, yon kote m ap reve ki pi bèl pa. Oh, alye pa m, sa k ap fèt? Anfòm menn. Zo Blood, m gen lontan m pa wè w wi zanmi an m. Waw! Poutan menn lakay ou nou ta prale la menn pase nou gen lontan nou pa wè w menn. Sa k ap fèt menn, kòman bagay yo ye? Konnen nèg avè nèg depoze, poze trankil. M w ap fè gwo nèg, m gen lontan m pa wè w wi zanmi an m. Ki pa gwo nèg sa? Sa k regle menn, sa k regle, sa k regle? Konn. Bagay yo chanje. Gad jan ti figi misye fre menn, ti vizaj misye fre menn. Kote w ye konsa non menn? La m poze m, nèg poze al konn poze. E poutan nèg nou te byen bezwen w la wi menn. Pase e soti n ap soti la menn, gon chalè menn k ap degaje, nou konnen bagay nou bezwen w menn, se sèlman sa fè nou jwenn ou menn. Men kisa ou bezwen, kisa nou vle m fè pou nou, kisa? Ti kokoye nou bezwen menn pase e sèl ou menm ki ka ban nou kokoye a pase ou konnen depi lontan m gentan konn kiyès nèg ou ye pase anpil pye m konnen ou konn moute nenpòt 20 pye nenpòt 20 pye. Non monchè, misye yon bon bagay misye menn, misye ap fè nou jwenn kokoye a. Wi ou konnen e nèg mwen nou e zanmi pa m nou ye mesye, nenpòt sa nou bezwen m ap fè nou jwenn li e zanmi pa m nou ye. Enben respè menn, enben n ap kontinye wout la ansanm menn, se sa w fè. M ap ret tann ou Jezi, Delusma Casimir. Jezi pa lwen pou retounen, l ap vin chache moun ki pou li. Bò kote Bondye l ape mennen m, ansanm avèk li mwen pral rejwi. Li se sous lavi, li se verite, se li ki fè m ravi, li wete m pami ate. Di m ki kote pou m tann ou Jezi, mwen ta renmen w vini, o ou mèt vini. Mwen vle wè laglwa ou Jezi, briye nan lavi m, o bon Sovè. O m. ap rete tann ou. Vle rete pi pre ou. Mwen anvi wè ou Jezi, pou mennen m kote pou m repoze, se sa m anvi. M ap ret tann ou Jewova. Bon, poukò nan, depi maten m sot legliz, m poko ka fè anyen nan fredi a pou m manje yon bagay. Epi di m non sa w ap fè toujou. Papa, m prese fè manje a, m konnen apèn m sot legliz, mwen menm tou m grangou, mwen prese. Tann ou Jezi, m ap ret tann ou Jewova, ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. Kat li genyen wi, kat li genyen, m ap gou anpil wi mwen. Ah monchè, pa gen anpil, sa nou jwenn nan n ap kontante ansanm avèk li menm. Li gen nenpòt 5 ou 6 la wi. Nou chak ap pran, nou chak ap pran youn menm. Non, nou chak ap pran 2. Wi, nou chak ap pran 2 nou bwè. Ebyen, fè lofwa, fè lofwa. E li kout, e li kout dwa site. Avan, paske m santi chalè la, m pa ka sipòte ankò menm. Mete rapid, monchè, mete rapid. Oh, kyèt, m bliye tire tenis mwen, m bliye tire tenis mwen. M bliye tire tenis mwen. Chèf dè chèf e Senyè dè senyè, se poutèt sa, Jezi, m ap ret tann ou. M ap ret tann ou, Jewova. M ap ret tann ou, Jezi. M ap ret tann ou, Jewova. Ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. M ap ret tann ou, Jewova. M ap ret tann ou, Jezi. M ap ret tann ou, Jewova. Ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. M ap ret tann ou, Jewova. M ap ret tann ou, Jezi. M ap ret tann ou, Jewova. Ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. M ap ret tann ou, Jewova. M ap ret tann ou, Jezi. M ap ret tann ou, Jewova. Ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. Men misye pa rale souf nou menm, an nou mete misye an kote menm. Oh! Kèt menm. Kèt. Misye peze wi. Genyen yon bèl plas ki twouve li nan syèl la, yon kote m ap reve ki pi bèl pase tout lòt. Mèt mwen fè m konn. Che! Yo, ban m, ban m. Sa nou pral fè? Non. Pran telefòn sou, pran telefòn sou. Gen telefòn sou mwen, ban m rele, ban m rele papa misye oubyen ti sè misye gen. Waw! Alo. Sa grave la, wi. Bonswa, wi, se frè Dousman, wi. E m wè, pandan m ap pase nan wout la la, m wè zanmi m nan la, sou wout la la, kounya la, m di, bon, m gade, lè m gade, m wè l pa rale sou sa, m ap rele nou pou nou vin gade sa l genyen ja. Oke, men m la bò kote l la, oke, fè rapid, fè rapid, oke. Nan wout la la, m wè zanmi m nan la, sou wout la la, kounya la, m di, bon, m gade, lè m gade, m wè l pa rale sou, pou nou vin gade sa l genyen ja. Oke, men m la bò kote l la, oke, fè rapid, fè rapid, sou wout la la, kounya la, m di, bon, m gade, lè m gade, m wè l pa rale sou. Sa pa pitit gason pou Joli mouri. Mezanmi. Gen anpil bèl kouwòn pou gran jou fèt. Ann ale! Nou bliye yon bagay wi, Laniz. Ki bagay? Dra, dra pou pran. Ah, ok. Dra blan pou pran pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Pitit, pitit gason m nan vre boul joli. M pale, m pale, m legliz li pa koute m. Gade sa k rive l kounya Bondye, gade sa k rive. E kote w Laniz, ay nan bagay la non, dra blan pou pran. Ay, m pèdi pitit gason m nan vre Senyè. Yo ap tann mwen avan lontan, mwen gen pou mwen monte, mwen santi. santi m pa ka rete pou mwen wè bèl lye sa. O, mwen pa pè mouri. O, zanj yo ap tann mwen avan lontan. E kote la pou dat sa, kote, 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 pou dat sa. E, fè rapid non, Laniz. Kote l ale? Aji, w ap fè tout sa k pa bon. Sonje jou sa, moun p ap ka voye moun. Se chak moun ki pral pare. Enben, pitit manman w pa la, kisa n ap fè? N ap fè kou nou konnen, n ap vann youn nan bèf yo, papa. Enben, nou pa kite moun antere isi, n ap fè. N ap oblije, nou p ap kite moun antere pou yo pa pran byen an nou. N ap fè kou nou konnen, papa, n ap fè. Sa n ap fè, sa pou pèp la, sa n ap fè menm? An sa n ap fè, an nou fè yon plan, an nou fè yon plan pou nou ka konvenk, pou nou ka konvenk mèt mò a pase si papa misye pa vini, si papa l vini pou l pa di se nou menm ki tiye l. Ya, men nou konnen se nou ki pi kokoye a vre menm, nou ansanm avèk li menm, fò nou fè yon plan wi, men kisa n ap fè menm? N ap pran fason, n ap pran fason. N ap pran fason. Pwoblèm wi, pwoblèm. Ok, men kisa n ap fè menm? N ap kreye yon plan, n ap kreye yon plan pou, n ap kreye yon plan pou nou ka, paske si papa misye vini la, misye ansanm avè, y ap panse ansanm avè nou l te ye. Ou konprann? Men kisa n ap fè? Fòk nou kreye yon plan menn. Ya, men sa w di a e verite li ye menn, fòk nou kreye yon plan menn pou yo pa konnen se avèk nou misye te ye menn, paske se nou ki te fè misye moute sou pye kokoye a menn, fò nou fè yon plan kòmsi pou papa misye pa vini. E kisa n ap fè menn? Sa n ap fè? Ya, sa n ap fè menn? N ap desitirans tout rezo ki kont lanmò menn. Monchè, ide a bon wi, pase misye ansanm avè nou l te ye, pase si n al di papa misye ansanm avè nou l te ye, papa pa l konnen nou konvenk nan lanmò misye. Ya menn, enben pou nou fè sa menn, e n ap monte yon plan menn, epi pou nou ka fè papa l konnen e ke se pa nou menm ki ansanm avèk misye, se jwenn nou jwenn li la, ya n ap. An ki plan n ap fè? Plan n ap fè, premyeman, n ap tchwe bòs sèkèy, n ap boule machin anbilans yo. M pa konn si w konprann. Ya, m konprann, m konprann. N ap boule machin anbilans yo, n ap fout dife nan mòg, nou n ap fout dife nan simityè pou nou. Ya, menn, bèl ide wi, menn, bèl ide, se sa pou nou fè wi. Apre sa, nèg, kite pa sa, nou p ap gen rezon devan papa misye non. Ah! Sa pitit gason m nan! Oh boul joli! Melanie men! Oh boul! Oh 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 oh! Mezanmi pitit mwen gason m! Boul joli! Bon bon mesye eh eh! Depi m maten m pa wè l eh kot mesye nou ka banm Michel mouri mesye pase se pa zanmi nou ye. Monchè n ap al desitire lanmò menm. N ap desitire bagay k ap koz lanmò a. Paske nou gen pou nou kraze, nou gen pou nou kraze tout rezo k ap sitire lanmò. Nou gen pou nou kraze sèkèy, nou gen bòs sèkèy yo. Nou gen pou nou bay simityè e tout bagay sa yo nou gen pou nou desitire tout bagay sa yo nèt. Boul joli, ou wè ki yo pase gran frè boul joli. Oh! Lanis! Gade gran frè w boul joli, oh Bondye! Mesye n ap banm joli fè mouri mezanmi, n ap banm pitit gason m nan Bondye! Monchè, monchè misye se zanmi nou anpil. Misye zanmi nou anpil pandan n ap pase, pandan n ap pase nou wè misye, nou wè misye atè a, pase nou rekonèt li paske depi lontan nou zanmi, ou konprann, nou vin wè misye la, men n ap kreye yon fason, n ap kreye yon fason pou n desi rezo ki kont lanmò, pou n desitire rezo ki kont lanmò. Premyeman, n ap, n ap. N ap. N ap kisa? Non, n ap bòs sèkèy. N ap boule, n ap touye bòs sèkèy yo. Bèl pawòl pitit. N ap boule machin anbilans yo. Wi. N ap fout dife nan mòg pou nou desitire lanmò. Menm simityè tou nou gen pou n boule, pou nou desitire lanmò. A, ou di bèl pawòl pitit a wi. Ou di bèl pawòl. Pase nou pa fè sa konsa. N ap pèdi tout moun ki sou latè. Enben. Jan w wè nou di w la, se pran sa nou gen pou n pran. Oh! Lanis! Ann ale avan yo tiye bòs sèkèy yo pou nou ta jwenn yon sèkèy pou nou antere pitit la. Nou pran misye nan kou a kanmenm wi. Paske si se pa konsa nou fè la, li t ap antrave nou wi, nou pran misye. Si se pa konsa nou pran la, nou antrave wi. Nou t ap antrave maestro. Nou pran misye kanmenm. Si se pa konsa nou fè la, nou pa bon non. Paske nou t ap antrave. Se pi pwòp la. Se pi pwòp. M ap ret tann ou Jezi. Delusma Casimir. Jezi pa lwen pou retounen, l ap vin chache moun ki pou li. Bò kote Bondye l ape mennen m, ansanm avèk li mwen pral rejwi. Li se sous lavi, li se verite, se li ki fè m ravi, li wete m pami ate. Di m ki kote pou m tann ou Jezi, mwen ta renmen w vini, o ou mèt vini. Mwen vle wè laglwa ou Jezi, briye nan lavi m, o bon Sovè. O m ap rete tann ou, vle rete pi pre ou. Mwen anvi wè ou Jezi, pou mennen m kote pou m repoze, se sa m anvi. M ap ret tann ou Jewova, m ap ret tann ou Jezi, m ap ret tann ou Jewova, ou m ap ret tann, ou m ap ret tann. Pwovèb 14, vèsè 16 la, li di, Moun ki gen bon konprann pran prekosyon pou yo egzante malè. Moun sòt yo awogan, yo toujou pran zafè yo bon. Fò m obsève vèsè sa a paske gon bon bagay la a. Moun ki gen bon konprann yo, yo toujou pran prekosyon pou yo egzante malè. Sa vle di, si w pa pran prekosyon ou ka frape malè. Mesye, mèsi Bondye dèske w ba nou Labib. Labib fè nou konprann kijan pou nou mache byen. M di w mèsi pou gras sa a Senyè. Alèd de Labib, m ap konn kòman pou m mache dwat, pou m kapab pa frape malè nan nenpòt kòman. Paske, gen anpil jèn deyò a, ou mèt ap pale yo de Labib, yo pa janm vle aksepte. Men lè yo jwenn malè, lè sa l twò ta pou yo. Bon konprann nan, li mande fò w konnen l. Men nan liv Pwovèb lan, li menm, moun ki li liv Pwovèb la, w ap gen bon konprann. Paske, se de bon konprann anpil bagay wa Salomon te pale. Mesye, m tande yo di m ti patnè papa yo a mouri mesye. Bon, kòm m konnen se zanmi nou misye te ye, nou toujou konn mache ansanm, nou pataje ansanm. Bon, m te gen yon ti enfòmasyon nan lanmò misye paske misye pa tounen ap tounen anba, li pa tounen. Bon, jan m di w se yon kòman gen. Monchè, misye zanmi nou li te ye, men afè lanmò sa frape nou anpil. Men, se menm konsa tou nou te gen dwa mouri, n ap kreye yon fason pou nou konvenk lanmò. Bon, sa m te ka di nou mesye, bon, sa nou di a, bon m poko fin ka di nou kòman nou panse nou di nou pral konvenk lanmò. Ya, n ap konvenk lanmò menm, paske men kòman nou pral fè konvenk lanmò. E. Premyeman, bòs sèkèy, n ap tiye bòs sèkèy, n ap boule machin mòg, n ap boule mòg, n ap boule simityè. Epi n ap boule tout machin anbilans yo nèt. Ya, epi e sa n ap fè menm pou nou desitire lanmò. Pou nou desitire lanmò. Paske a plan sa nou vini an, m kwè l ap bon. Bon, mesye sa m te ka di nou, nan sa nou di a vrèman m pral ban nou yon ti leson nan sa, paske lè w di yon bagay fò w imajine l avan. Bon, m ka konprann vrèman, paske nou konnen lanmò egziste. Kòm nou konnen lanmò egziste mesye, sa rive chak jou. Bon, nan sa nou di la, fòk nou ta reflechi nou byen. Si nou di nou pral boule machin anbilans yo, nou pral kraze, se boule simityè, e nou pral tiye bòs sèkèy yo, m pa wè rezon sa, paske moun sa yo pa, se pa yo menm ki lanmò. Wi, se pou sa n ap desitire lanmò. E pou sa n ap desitire bagay sa yo menm, paske se bagay sa yo ki fè lanmò egziste ap rive. Desitire lanmò nèt. Konsa l ap bon pou n desitire lanmò. Bon, kòm mesye, konsèy m ka ban nou, kòm nou pa konprann mwen nan sa m ap di nou an, m gen yon zanmi pa m ki se yon nèg ki bon konprann li ye, e m ap mennen nou bò kote l, petèt l ap fè kèk ti dyalòg avè nou pou l ka ban nou kèk ti konsèy pou nou ka konprann sa k pase a, paske nou deja konnen sa rive chak jou nan lavi. Si nou reyaji avèk yon moun nan nenpòt fason, li pa bon. Ki te di m vin jwenn ou w ap ban m repo. Men pwoblèm lavi tèt chaje vle fè m fè lago. Mwen p ap bliye pwomès ou yo, w ap toujou avè mwen nan move jou yo. M ap kale ti. sa se ou menm bezwen jodi a. E m ap tann repons ou kounye a. Mwen p ap deplase la san w pa di m yon mo chè papa. Se ou sèl mwen genyen pou ban m tout sa m bezwen. Mwen bezwen w. Oh, kòman nou ye mesye m yo? M pa janm wè nou non mesye, kòman nou ye? Bon, kòman nou ye menm, kòman nou ye menm, m pa tande nou menm. Ou konnen nou la. N ap swiv apre Bondye, ou konnen pa gen ankò. Ok. E ou menm menm, ki aktivite w menm? Nou byen gras a Dye. Kòman nou ye? Nan kisa m ka ede nou mesye? Bon, ou konnen. Mwen deja konnen se yon moun ki gen bon konprann ou ye. Ok. Bon, m te jwenn mesye sa yo la, bon, m rekonèt yo, ou konprann? Wi. Men, mwen t ap pataje yon espri ansanm avè yo, epi yon pawòl ke m t ap ba yo yon konsèy de sa, men yo pa rezone a sa m di yo. Ok, ok. Men kounye a m di bon, m gen yon patnè pa m la, se yon bon zanmi m ye, li konn konseye moun. Ok. E m ap fè yo rive bò kote w, petèt ou ka ba yo kèk konsèy ki kapab satisfè yo. Ah, ok, si se pou konsèy la, ou konnen nou menm nou la pou sa. Fòk nou ede lòt yo ak bon konsèy. Mesye, esplike m ka a non pou m wè si m ka ede nou. Monchè, sa k rive, nou gen yon zanmi nou. Nou te alèz anpil. Lanmò pran misye. Ok. Sa nou genyen, nou gen yon plan pou n desitire rezo lanmò a ki pran lanmò. N ap desitire rezo lanmò? Wi. Men m pa konprann pawòl sa non, mesye. Kòman n ap desitire rezo lanmò? Monchè, premye plan nou, se sa n ap fè, n ap tiye tout bòs sèkèy yo, epi n ap kraze tout simityè, n ap boule tout mòg yo, epi tou n ap boule tout machin anbilans yo, epi jan konsa n ap. Konsa lanmò ap sispann sou latè. Konsa menm, mesye? Wi. Se konsa. Èske nou panse sa nou panse a se yon bon bagay li ye? Wi, yon bon bagay. Kijan fè nou gen panse pou nou, si yon moun gentan mouri deja, jis pou nou ta tiye bòs sèkèy, pou nou tiye chofè anbilans e pou nou ta mete dife nan simetyè? Wi, pou lanmò sispann. Non, mesye, nou nan erè. Kòman erè? Kòman nou nan erè? Nou menm nou pa ka desitire lanmò paske lanmò se yon bagay ki siyen depi lontan. Fòk moun mouri. Men kòman n ap fè pou nou met yon fren nan bagay sa? Non, nou menm, pou tèt pa nou, nou p ap ka di anyen nan koze sa a. Paske lanmò soti depi nan kòmansman an. Ou sonje istwa sa a, m pa konnen si nou konn Labib nou. Depi nan jaden Dedenn, kote ke Satan te fè Èv manje nan fri an, depi lè sa a, li vini ak peche, epi li koz gen lanmò. Ebyen mesye, kisa nou panse? Èske n ap tou aksepte Jezi kounye a oubyen n ap tann yon bagay toujou? Bon, n ap gentan fè sa. Mèsi pou bèl pawòl ou te ban nou, men nou pare kanmenm. Wi, men mesye, sa k pou te fè m pi kontan an, fò nou te aksepte depi kounye a, petèt pa gentan ankò. Se yon pawòl ke nou pa janm tande. Ban nou. E n ap remèsye frè sa tou. Ebyen, pa gen pwoblèm mesye, pa ret deyò a non. Ke Bondye beni w. Dakò, dakò. Bondye beni nou mesye. Mèsi pou bon konsèy ou. Dakò. Ok, dakò. W ap pale nèg yo de Jezi, pou nèg yo konvèti, yo di w y ap tann, e pa gen anyen deyò a ankò. Mesye, ou wè monn sa, mesye yo ap kite Jezi vini, yo p ap konvèti vre mesye. Ebyen mesye, mwen vrèman byen renmen nou bò kote konseye a, mwen kòman te konseye nou nan sa l di nou an, mwen se reyalite l ye pou nou te kapab aksepte Jezi kòm sovè nou, paske pa gen lòt chwa ankò, men tout sa pou nou ta dwe fè. Bon, m p ap tèlman rete mesye, bon m ap kite nou la menm. Mèsi. Mèsi. Bondye beni w. Ok, bon vwayaj. Nou bon sou plan wi. Nou pa antrave la, men kòm ok fòk nou konvèti. Ya men fòk nou konvèti menm paske si nou pa antrave la, m ap di Bondye mèsi. Wi, fòk nou konvèti.